I look super American. And I'm proud to be. I'm going in! Ok, timoun, jodi a m ap pote yon vlog enpòtan pou nou, so. Hey timoun, welcome back to channel la pou yon nouvo video. Timoun, video jodi an, se yon ti tèt vlog. Si se premye fwa w ap gade video m, pa bliye abòne sou channel la. Pa bliye klike sou notifikasyon an, ok? Lè m lage yon video pou nou kapab toujou konnen, byen ke m tande sè jou si YouTube pa notifye moun mwen yo. But, pa bliye follow m sou Instagram too. M ap mete non Instagram mwen an anba la pou nou, n ap kapab wè li. So, timoun, nou kapab wè nan vlog jodi an ki kote m ye, mwen lakay lan la, ok? Ok, m vin Texas, timoun, m vin Texas, m vini yè, m vini yè aprèmidi. M gen kèk bagay m ap fè jodi an la, and then, mwen prale, m ap tounen back Indiana demen si Dye veut. So, rezon ki m ap vin Texas, timoun, paske m te gen citizenship mwen an, ok? M te gen citizenship mwen an, m t ap regle, m se yon rezidan, granpapa m antre manman m, li antre manman m, mwen vini anba manman m avèk rezidans. So, m te chwazi pou m te regle bagay citizenship mwen an, paske m byen kwè ke l ap nan avantaj mwen anpil. Ou wè sa m di la? So, m te kòmanse regle bagay sa a yon bon 4 oubyen 5 mwa de sela. Kounye a la, yo resi voye yon lèt lakay lan ban mwen, yo resi voye yon lèt pou mwen, yo di m pou m vini nan entèvyou, kote y ap poze w kesyon apwopo bagay ameriken, an style sa yo. So, m fèk sot nan entèvyou an la, oh, m ap ret tann yon lift, genlè lift lan vini. Ok, timoun, m te oblije kanpe videyo a paske m t ap ret tann yon lift pou al mennen m Dd's Discount. Lift lan mennen m Dd's Discount, m al achte de twa bagay. Ban m montre nou. Yeah, m sot achte de twa bagay nan Dd's lan paske m gen yon pakèt, kòmsi rad m ta vann sou boutik lan ki te rete nan lakay lan. M t al pran yo pou m tou kòmsi travel ansanm avèk yo demen si Dye veut. So, timoun, kisa k rive? Jodi an la, m sot ale nan entèvyou pou m ka vini yon citizen. But ban m di nou yon ti pawòl, timoun, se yon bagay ki yon ti jan vrèman fè m mal. Nan ki sans bagay la fè m mal? Paske Ameriken bay yon pakèt opòtinite, ok, but Ayisyen, Ayiti, Ayisyèn se bon nasyonalite m. M te toujou di m p ap janm bay nasyonalite m, but m vin rive nan yon pwen m vin reyalize ke si m pa fè citizenship sa, gen de se de bagay ke pòt p ap ouvè pou mwen nan sans. M kòmanse pwosès lan, m kòmanse pwosès lan vè zòn novanm yo, si m pa manti, m peye 700 dola. M peye 700 dola, m voye aplikasyon ale, tout bagay. And then vè zòn desanm yo, yo voye di m konsa pou m al fè fingerprint, m al fè fingerprint mwen an desanm tout bagay. But, sorry. So, m al fè fingerprint mwen tout bagay. So, gen moun ki te di m konsa, poutèt COVID lan, li t ap pran m yon pakèt tan, bagay, bla, bla, bla. M te di, ok, pa gen pwoblèm, ban m just move, and then m a just fly pou m tounen. So, malchans pou mwen, lè m move, m move Indiana, and then yo ekri m. Paske yo ekri m right away, byen vit pou m ale nan entèvyou an. Pou m ka al pase tès, kòmsi pral mande w kiyès ki prezidan, èske kòmsi ou swear pou reprezante Amerika, ou konprann tout bagay sa yo. So, yo te ban m like 100 kesyon pou m te etidye. M te gentan etidye tout 100 kesyon yo. Si w sou Instagram, ou t ap gentan wè, ou t ap gentan wè. Si w sou Instagram mwen, paske yè swa, m t ap reponn de twa kesyon sou Instagram mwen, but si w pa sou Instagram mwen tou, ou p ap konnen. Se sa k fè m toujou di, follow m sou IG, ok? Follow m sou IG. Si w sou Instagram, ou t ap gentan gen yon ti hint. So, timoun, men sa k rive. Maten an la, m ale pou citizenship la. But nan sans, m yon ti jan santi mwen, I don't know. M santi m yon ti jan dwòl, paske mwen m se yon moun ki renmen Ayiti. M renmen Ayiti. M pa twò renmen isit. M pa twò, m renmen isit wi, but pa twò. M plis renmen, m renmen isit poutèt lajan, ou ka fè lajan, ou ka fè de seri bagay isit. Men si m te gen bon kòb nan men m, m t ap rete nan peyi m wi. M t ap rete Ayiti, paske Ayiti ou gen freedom ou, Ayiti gen bon ti, gade vye snow bò isit lan la. Weather yo pa, tanperati an, kòman ta di, chanjman sezon yo, yo pa as perfect as that. But kòm isit gon pakèt opòtinite, and then du fait ke m bezwen pran ti gason m nan tou pi vit, m te oblije fè sa pou m wè si l te kapab ale pi vit. So, kounye a timoun, m rive lòt bò a. Men sa k rive. Bòn nouvèl. M pase egzamen an. M pase egzamen pou m citizen nan. Period. Nou konnen Miss Darline se on fanm ki smart li ye, m pa ka pa pase egzamen an. So, m pase egzamen an la, li di la, you pass your, m pa konn kijan l al li, you pass your English, whatever. So, bagay government test la, m pase. Men, kisa k rive? Du fait que mwen move Indiana, so kounye a la pou yo fè seremoni an pou mwen, pou yo ban m sètifika kote ke mwen citizen nan, yo oblije voye l Indiana. Paske, m pa wè pou ki rezon dam nan fè sa, paske m fenk move Indiana, and then pou mwen yon Indiana rezidan, fò m gen 3 mwa. Fò m gen 3 mwa ap viv Indianapolis pou mwen yon Indiana rezidan. But du fait que kounye a m pral oblije ret tann 2 mwa ankò pou m ale nan seremoni mwen. 2 mwa, wi timoun, 2 mwa. Èske w wè jan bagay ye? E tandiske, si m ap citizen, m ap citizen pou tout peyi an. But se on kesyon de state. Si, 'cause m p ap viv Texas ankò, m pral oblije pran seremoni m nan Indianapolis. Bullshit, right? Bagay la pa vrèman make sense pou mwen. E tandiske, si m te konnen, m t ap gentan tou chanje adrès lan depi jou m move lan, paske 2 semèn apre, yo voye l. Like, legally, like, m still resident Texas. M pa ka konprann bagay sa menm. Tout bagay mwen still gen Texas ladan. Paske m poko gen 3 mwa depi m ap viv lòt bò a, so, nòmalman, m still moun Texas. Ou konprann? But, du fait que m ap dòmi Indiana, yo voye tout bagay. Kounye a yo pral voye tout bagay yo nan state Indiana. Tandiske, lè m ap citizen, m ap citizen pou tout peyi a. Èske bagay la e pa yon rans li ye? Èske l pa yon rans? Di m si l pa yon rans. But anyway, sa k te pi enpòtan m te bezwen fè a, m pase tès la, m pase tès la, so m pa bezwen worried about tès la ankò, m ap just ale nan seremoni an, rans sa yo. So, kounye a la, timoun, sa m fè, m te kouri al nan Dizizan, m t al pran de twa bagay kòmsi rad m te rete, kòmsi sou boutik lan pou m vann. M sot al pran yo la, ban m montre nou. M sot al pran yo la, bagay sa, luggage sa, se li m sot achte la, li plen rad ladan li, and then bagay sa yo tou, so, jan m wè a la, m genlè pral separe l an de, m pral mete sa k pi enpòtan, sa k pou summer yo nan sa, and then sa nan sa. Sa k pou summer yo nan sa, sa nan sa. Ok, timoun, so, nou sonje peryòd kote ke mwen ansanm avèk Zi, nou te nan kont tout bagay sa yo, sa te vin fè ke mwen vin fè on poze sou boutik lan, m pa pwomote boutik lan jan m ta sipoze pwomote boutik lan. So, sa vin on lack, and m pral wè si m a fèmen boutik lan, m pral fèmen boutik lan, and then m ap rebalanse l nouvo. But bagay sa yo m gen la, m ap pran yo, m ap vann yo ansanm avèk moun k ap fè antre sòti pou zong, si w renmen yon bagay, ou kapab still toujou achte l nan men m, menm jan m fè ansanm avèk sandal mwen yo. Gen nan nou, si nou al lakay mwen, nou vin fè zong nou deja, n ap gentan konnen, and then timoun pa bliye, si nou rete Indiana, mwen move Avon kounye a la, nou konnen si nou gade dènye videyo m yo, vin fè zong nou timoun, vin sipòte m, m ap tounen back demen si Dye ve, demen bonè nan maten, paske m gen appointment demen apremidi. So, m ap gentan tounen, vini, vini timoun, vin sipòte m, vin tounen back se bagay citizen nan. So, bagay sa on ti jan deranje m nan ki sans, paske si peyi m te bon, si Ayiti te bon, m pa t ap nan chèche nasyonalite on lòt kote. Ou konprann sa m di w lan? So, bagay la on ti jan dwòl, ou konprann, li fè m feel some type of way, paske m toujou met nan tèt mwen, like, lè wè m fin fè sa m gen pou m fè bò isit, fò m tounen Ayiti pou m al viv. Sa se sa m toujou met nan tèt mwen. M toujou met nan tèt mwen, on jou m ap tounen Ayiti pou m al viv, like, m pa konnen, lè peyi an bon. Si m pa al Ayiti, m ka ale Meksik, m al viv ansanm avèk mari m, oubyen on lòt kote, paske si yon moun, kèlkeswa moun k ap viv isit la nan Etazini, w ap konnen bil nan Etazini pa rans, timoun, bil nan Etazini pa rans, se kòmsi tout sa w fè, ou peye bil ansanm avèk yo, tout travay ou fè, and then yo ofri w vi liks lan, men vi liks lan vini ansanm avèk on pri ladan l. Pri an, se ou menm travay maten, midi, swa, ou pa janm gen tan pou tèt ou, se ou menm travay, peye taks, antre la, ou pa konn kisa timoun yo ap regle, ou pa konn kisa timoun yo te fè pandan jounen an. Se just travay, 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 and then w ap kapab jwenn vi liks lan. Tandiske mwen menm, m pa vrèman, m pa vle yon vi konsa, nan sans. M vle fè ti kòb mwen, and then si m ka desann Ayiti, m te gentan di, m ap desann Ayiti, menm si lè m gon bon 50 an yo, m desann Ayiti, m kite kèk ti biznis ap mache, and then m al viv Okap, oubyen m al viv yon kote, like, Ayiti. Ou konprann, tou prè lanmè, m leve bèl maten, m jwenn bon ti solèy mwen, m jwenn bon ti Karayib weather mwen, m pa bezwen nan mache nan snow, m pa bezwen nan pran gwo chalè. Wè bò isit baz, lè li fè summer, li tèlman fè cho. Li tèlman fè cho. Se sèl Miami, wi, ki yon ti jan miyò. Li tèlman fè cho. Lè l fè fredi an tou, li tèlman fè frèt. Epi, e pa sa ankò, w ap viv nan weather konsa, and then tandiske manje w ap manje yo, yo pa vrèman bon manje. W ap manje yon pakèt manje ki kapab ba w maladi, manje nan can, manje frozen. So, m te vle retire tèt mwen nan bagay sa apre yon bon 10, 15 an yo. Paske timoun m pral gen 27 an, m pral gen 27 an lòt semèn. M pa wè mwen menm k ap fin ti granmoun, si m ap vin ti granmoun pou m ap rete nan Amerika, se sa m te vle fè. Men jan m ap gade Ayiti la, timoun, bagay yo pa bèl Ayiti, Ayiti ap vini pi ba, Ayiti ap vini pi mal, and then maten, midi, swa, m ap pran news, Ayiti pa bon, Ayiti sesi, Ayiti sela, bandi ap fè sesi, ap fè sela, but I don't know, kilè Ayiti ap chanje, and then I don't know, paske tout moun yo fin ale Sendomeng, tout moun yo fin ale Dominican Republic, and then sa k bat pou yo vin isit, sa k bat pou yo al yon lòt kote, but sa se yon bagay ki vrèman, vrèman fè mal pou wè kòmsi, like, pou m ap chèche yon lòt nasyonalite, tandiske m sòti nan yon bèl ti peyi. Pa anpil moun k ap konprann sa m ap di an, but moun ki konprann li an ap konprann li. Ou wè sa m di w lan, se nan sans sa ke m te feel like some type of way jodi an. And then pou montre w ke, like, peyi moun yo tèlman gen lwa, peyi moun yo tèlman gen lwa, e yo tèlman respekte lwa, yo pa gen bagay pa anba, ranstay, depi se a blan w ap di l. M menm di dam nan konsa, like, since m tou la, èske ou pa ka fè tout bagay pou mwen? Li di non, like, that's law, like, you have to follow the law, you know, like, fò swiv lwa. Fò respekte lwa, se lwa, se konsa l ye. But m pa kwè nou menm Ayisyen nou pare pou bagay sa yo. Like, tout sa m di fi a maten an, m di l pou l pa voye, pou m pa al nan seremoni an lòt bò an, tandiske timoun, tandiske te gon seremoni a midi. Du fait que m p ap dòmi Texas, m p ap dòmi leve Texas, m pral oblije fè l Indiana, paske pou moman la se Indiana m rete. Se Indiana pou m citizen paske se lwa. Li respekte lwa l. Ou konprann? Sa vin fè m panse yon pakèt bagay, nan sans, like, poukisa nou pa ka konsa? Poukisa peyi pa nou an pa ka gen prensip konsa? Poukisa nou pa ka viv konsa? Poukisa, ou konprann? It's crazy. Like, sa vin montre ke nou menm, nou vrèman pa gen respè pou peyi nou. Se moun nou pa gen respè pou peyi a, non. Sa fè peyi a pa bon konsa. Ou konprann? Epi, ou konn sa k dwòl lan? Kote m ye ansanm avè l lan, pa gen kamera, pa gen anyen. Se mwen menm ansanm avè l sèlman k ap pale, baz. Pou m montre w, like, moun yo blan yo, yo respekte peyi yo, se sa k fè peyi yo konsa. And sa vin fè m mal tou, paske si nou te respekte peyi pa nou, peyi pa nou te gen dwa konsa. Ou konprann, si nou te respekte lwa, peyi pa nou te gen dwa konsa. But anyway, timoun, demen se m ap tounen back Texas, aprè midi an la, m pral wè si m te kapab wè de twa moun. M te di nou konsa, m ap pran yon ti vlog pou nou, poukisa m al Texas. M konnen pa gen anpil moun ki pral mande sa k fè m al Texas, paske m fèk move Indiana. Se rezon sa k fè m t al Texas. And then, gen lòt bagay ankò, jodi an tou m te sipoze fè. Sa vle di, jodi an pa vrèman like, m vin Texas, m regle yon sèl bagay. Pou m pa di m regle de bagay, pou m pa di m regle yon sèl bagay. Paske m vini m pran bagay mwen, m ap monte ansanm avèk yo. But, m te sipoze fè tès. Paske lekòl la, m gen de tès pou m fè lekòl la, timoun. De tès yo ki se online test. Online test lan se li menm ki pi difisil. M gentan fè online test lan Indiana. Sa vle di yo fè m fè li virtual, like nan kamera. M fè online test lan Indiana, m pase online test mwen an pou lekòl lan. Ok, ban m montre nou. Ok, timoun, ban m montre nou. Pandan m rive lakay lan, ti dam ki ret lakay lan di, men mail ou yo. Li kite yon bann mail pou mwen ki monte anlè. Ok, timoun, so, sa se Texas Department of License and Registration. Men ni nou ka wè. Texas Department of License and Registration. Pou mwen, li di konsa, congratulations on passing your writing test. You may file your license application and pay your application fee. So, sa vle di, m pase tès ki enpòtan, enpòtan, enpòtan. M gentan pase tès ki pi di an. M fè l virtual lòt bò an. M te sipoze vini bò isit lan la. pou m te fè practical an, and then pou m te tou apply pou yo voye lisans la, paske se yon ti kat pou m fè foto, ou konnen fò fè foto figi w, an sa, tout lòbèy sa yo. Yo close. Yo close, timoun. Rezon ki fè yo close, paske gon gaz ki pete lòt bò an, gaz leak. Kounye a yo fè m konnen, yo rele m nan telefòn, yo rele m nan telefòn avan yè, yo di m konsa, gon gaz leak anndan, y ap oblije close, y ap ouvè le 14. Kounye a la m di nan tèt mwen, gade yon tenten mesye, m vin Texas pou m regle tout afè m, pou m konnen m fini, m konnen m pa nan tounen Texas nan yon bon 2, 3 zan yo. Bon, moun yo ap jwe avè m. Kounye a yo di moun yo ap jwe avè m. Kounye a m oblije pou m tounen back ankò bò isit lan la pou mwen fè l. But bon nouvèl nan pati sa a, paske m gentan gon pati ki fini. M gentan gon pati ki fini. So, legally I'm good, but fòk mwen tounen pou m vin fè l, men m ka tounen like within a year, whenever, wè sa m di w la, m ka tounen pou m vin fè li nenpòt lè a. Like, nenpòt lè. Non, within a year. Pandan yon ane, yo ban m yon ane pou m just tounen, pou m vin pran tès la, and then that's it. So, ki se yon bon bagay, sa vle di, m pa bezwen nan kouri pou m tounen Texas ankò anytime soon, paske yo pral voye bagay mwen lòt bò an, m ap just fè l lòt bò an, kounye a m ap rete pou m get my life situated, pou m regle tout bagay m gen pou m regle apre sa, kòmsi nan July, nou gen dwa fè yon ti trip, nou vin bò isit lan, apre sa, koz nou te gen pou n t ale California, nou just fè ti trip lan, and then fin regle dènye sa m gen pou m regle yo. So yeah, timoun, se rezon sa ki fè ke m t al Texas jodi an, non, I mean, m te vin Texas yè, m pral wè si m te ka wè de twa zanmi m jodi an nan aprèmidi, oubyen m gen dwa pa wè de twa zanmi m nan aprèmidi, but m ap wè si m te ka fè yon lòt ti vlog pou nou pita, paske mwen m toujou di sa, mwen nou tout ap mande m pou m fè vlog long. M pa nan fè vlog ki twò twò long. M gen dwa ba nou vlog, menm si m te ba nou like de videyo pa jou, but m pa fè vlog ki depase 15, 16, m pa menm fè vlog ki depase 20 minit. Rezon, paske nou pa gade yo vre. M konnen nou pa gade yo vre. Nou just keep yo. Nou like pouse l, men mete l nan 3 minit, mete l nan 4 minit, mete l nan 5 minit, and then ou konprann sa ke m di an, but ou pa vrèman gade l. So, m pral fè vlog long konsa. Mwen ap mande m, wi timoun, mwen ap mande m, m just pa vle fè vlog long konsa paske fòk nou gade tout videyo, fòk nou gade tout videyo nèt. E YouTube montre m ke nou pa gade tout videyo. Yo montre m kòmsi like, nan videyo ki gen 7 minit ou nan videyo ki gen 12 minit, nou gade like 6 minit ladan. Like, yo ba w tout bagay. YouTube ba w tout bagay. Yo montre w tout bagay. So, sa vle di, se rezon sa ki fè ke m pa fè vlog ki twò, twò long. So, ti bout vlog sa, m ap fini l konsa jodi an. M ap fini l konsa jodi an. Pita lè m ka zanmi m nan, lè m fòti soti, m ap fè yon lòt ti vlog pou nou. Epi m ap poste l pou nou demen si Dye vle. Paske m pral poste vlog sa jodi a. Èske nou konprann? So, se te tout m te pote pou nou jodi a, timoun. M ap wè nou ankò nan yon nouvo videyo demen. Love y'all. Epi follow m sou Instagram. Ok? Vin fè zong nou. M ap jwe nou, vin fè zong nou. Bye!